Jis mwen m pa di way. Nou p ap lage l, fò m fè on ti pale a pèp la. N ap di tout moun on gran mèsi ki te fè deplasman, ki te vini nan otèl Randevou 33. Otèl pa w la, sèl otèl k ap bay bon sèvis ann Ayiti nan moman la. Li pa lòt ke otèl Randevou 33. Batè a, ban m on ti bwi pou otèl Randevou 33. On ti bwi. So, ok. N ap remèsye tout dyaspora ki te fè deplasman a tout kè nou, ki te vin fete, selebre, inogire ansanm avèk nou. Se te yon plezi pou m te genyen w ansanm avèk mwen. M konn sakrifis nou fè. Gen nan nou ki pa antre Ayiti depi dè e dè e dèzane. Blondedy fè nou mete pye nou ann Ayiti. Mwen renmen nou. Mwen di nou mèsi. Mèsi paske nou ban m kouraj. Mèsi paske nou leve tèt mwen. Chak fwa nou sipòte m, nou leve tèt mwen. Chak fwa nou sipòte m, nou ban m anbisyon, nou ban m devouman pou m kontinye, pou m kouri dèyè sa ke mwen bezwen an. Men sa k t ap fèt lan lotrejou lan, samdi 3 oktòb lan, li pa t ap fèt pou plezi, li pa t ap fèt pou griyen dan. Se te yon envestisman ke li te ye. Kote ke n ap kreye travay pou jèn ann Ayiti. Kote ke n ap bay jèn yon opòtinite pou ke yo kapab gen mwayen, menm si se pa pou yo viv, men pou yo met kat sou telefòn yo, pou yo achte yon sandal met nan pye yo, pou yo achte yon cheve met nan tèt yo. Tout jèn tifi, jèn ti gason renmen bèl. So mwen di tout moun yon gran mèsi. E m ap di moun, tout moun mèsi tou, ki te mete ansanm, ki te fè l yon misyon pou yo te kraze pwogram sa a. Tout lòt atis ki te kanpe ansanm avèk nou pou pwogram sa a te yon siksè. Mwen di nou mèsi, mwen di tout moun yon gran mèsi. M pa vin la pou m vin kriye jodi an. Jodi an, m vin rejwi pou sa k fèt lan. Paske si m pa t ap fè efò, si m pa t vle yon Ayiti miyò, aprè 12 an, m gen kòb, mwen gen mwayen, m gen posibilite pou m te fè biznis lan nan nenpòt lòt peyi. Aprè 12 an, m tounen m vin fè l lakay mwen. Paske se la m fèt, se la m grandi, se la m al lekòl, se la yo te rache m pou 12 an. Se la yo te pran tout fòs mwen, tout kouraj mwen pou 12 an, yo mete l nan yon ti bwat, yo fèmen l. Finalman, mwen jwenn posibilite. M pran tout fòs mwen, tout kouraj mwen pou m vin fè l ann Ayiti. M swete sa k rive m nan, li pa dekouraje ankenn dyaspora pou yo pa vin fè biznis nan peyi a. Paske se peyi nou li ye. Ayiti se peyi.